Hello guys, kòman nou ye? Jodi a m pote yon ti prank pou nou. Li pap twò long, li pap twò kout. So, ou konnen, e Manou G m pral prank jodi a. So, bagay sa m pa konn fè l non, m pa fò nan prank. M pa konn anyen nan prank. Men, jodi a m pral eseye sou Manou G. So, ou konnen, depi w di fi a ou anvi fè zonyon pou li, so, swa l joure oubyen l dakò. Bon, jodi a la m pral eseye mande l pou m fè zonyon pou li, èske l ap dakò? But mezanmi, bon, ou konn manzè se yon moun ki renmen joure l ye, m pa ka pale fò non, li kay zanmi l. M pral rele l. Konn se yon moun ki renmen joure l ye, but lè w pale avè l, li toujou ta joure. But m pral rele l pou m wè reyaksyon l, sa l ap fè. Swa l dakò oubyen l joure, e sa m di nou. Mezanmi, n a fè m konnen èske bon nan kòmantè. But, m ap vini, ban m al rele l. 5 minutes later. Manouchi! Manouchi! Kote l fè la? Manouchi! Wi! Vin ba nou, vin ba nou. Mezanmi, men l ap vini, men l ap vini, men l ap vini. Kèt moun. Kòman? Sa n ap fè la? M te kot Rebecca. Sa n ap fè kot Rebecca la? Anyen non. Ah, ok. Chita, chita non, bon m rele w kanpe. Bon m di w non, yon bagay m rele w pou m di w la wi. Kisa l ye la? E, m pa konn si sa pwoblèm pou ou non. Kisa? E, an menm tan, ou marye deja? Wi. Ah, ok, m pa di w ou te pran ji, m pa konnen. M poko ap bwè ji. Ok, ok. Bon m di w non cheri, se yon bagay m bezwen di w la, but m pa konnen si sa pwoblèm pou ou. Lè m di w li, m konn se yon moun ou renmen joure, bagay. Sa w ap vin di m nan? E pa bagay ki mal m pral di w la. Kòman m renmen joure a? Ou gon bagay pou di m, w ap di m li? Kòman e pa bagay renmen joure w ap vin di m nan la? Non men cheri fò m pale avè w pou m di w bagay, di w kouman sa m di w la. Ou konnen m renmen joure, ou gon bagay pou di m, di m bagay la ou fini? Men sa kòman ou cho konsa? Kòman sa m gen m cho konsa? Tèlman m ap pale avè w. Kisa w gen konsa w pa ka pale la? E ban m di w non. E sa w ap joure m? Depi yon bon bagay li ye m pap joure w, depi yon vye bagay li ye m ap joure w. Ok, ok, m konprann. Ou konn tande bagay konn ap di konsa, e èske mennaj ou fè chalòt pou ou deja, èske fè zonyon pou ou deja? Ou konn tande pawòl sa yo wi? Ou konn tande? Zonyon m konn tande. Ah, konn si sou rezo ou konn tande pale de zonyon? Wi. Oubyen moun konn anvi fè l pou ou, m pa konnen. Zonyon, zonyon, m pa konnen, e sa m konn tande ap pale. Ah, zonyon. Ok, si toutfwa yon moun ta di w la li fè zonyon pou ou, sa w ap fè? W ap dakò oubyen ou p ap dakò? Wi, m ap dakò. Ah, ah, w ap dakò? Wi, m ap dakò. Ok, pa gen pwoblèm. Ebyen, m ta fè yon ti zonyon pou ou wi. Kijan w ap fè sa menm? Men avan m ta fè pou fè pa m nan anvan. Oh oh pou m fè pa w pou ou avan. W ap fè pa m pou mwen avan? Kòman fè se pa w m pral fè pou ou avan? Bon se ou menm ki vin mande m sa. Se paske w te anvi fè l pou mwen avan. Ki fè w te vin sou sa ansanm avè m. Ah ok. Men kilè w ap dakò m fè zonyon pou ou la? Jodi a. Jodi a? Wi. Enben pa gen pwoblèm, mwen m ap fè zonyon pou ou, men avan tou, lè w fin fè pa m nan mwen. M ap fè pa w la pou yon lòt lè. Jodi a non, jodi a. Si w pa ka fè jodi a, m p ap fè pou ou. Oh! Yon lòt lè. Bon, jodi a m fè pa w la pou w fè, m te ba w randevou mwen menm. Ok, si w ka rele m ou vin mande m sa, men oh oh, pa fè m sa. Bon ok, ou rele m ou di m konsa ou anvi fè yon bagay pou mwen, men m pa wè rezon ki fè sa pa ka fèt la. Men sèlman, m konnen w gen zanmitay ou dèyè a la. Men kanmenm ki fè zonyon pou ou pou al rele zanmitay ou pou di, pa t dwe fè zonyon pou ou non. Non, m p ap di moun anyen. M ap gen pwoblèm avè w wi. Non, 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 m p ap di moun anyen. M ap gen pwoblèm avè w sèlman. M toujou wè w chita devan, kwa m pale w m di w pa chita devan, pou chita devan. Sèlman de m fè zonyon. M pa gen zanmi? M pa di sa, men fè zonyon pou ou la, e pou al di moun ou pa dwe fè zonyon pou ou bagay, pou lage m nan lari. Ah, ok. Mèt kouche. Ou bon m pa konnen, bon ou di m fè zonyon pou ou. Ou di m fè zonyon pou ou, m pa konnen. Fè sa w ap fè a. Ou di m fè zonyon pou ou, m pa konnen mwen, m pa konnen. Kijan w ap fè, ebyen n ale non. Sa fè n ap souri a? Oh, ann ale, oh mezanmi, oh w ap souri. M wap retire kilòt la, retire kilòt la ou fini. Wi. Kilòt mwen bay pou retire. M retire pou ou si w pa kapab. Ale. Li tèlman sere m. E wè sere ki nan nan bòch ou. Sèlman m pale avè w deja wi, pwèk ou al di zanmitay ou m fè zanmi pou ou non. M konn kiyès, m konn kiyès ou ye. Sa w ap fè m konsa la? Sa w ap fè w pa fè l pou mwen non. Men aprè sa fò w ta fè papa nonm mwen wi. M ap fè l pou ou. Ebyen ok. Sèlman m pale avè w, m di w ok. Bon, ban m di w, sa vle di la ou kare dèyè w la m fè zonyon pou ou vre. Sa k gen, ou pa ka fè sa. Ou retire kilòt sou ou, ou retire kilòt sou ou kareman pou m fè zonyon pou ou. Bon, èske m sezi kilòt sa? Ou retire kilòt sou ou kareman pou m fè zonyon pou ou. Enben, gad gad bouch sa. Bouch Bondye ban mwen an, pou m mete l nan bagay ou a. Sa lè zòn ap bouch mande a? Jamè monchè oh ou frekan anpil an lè m tap di sa epi m panse m panse ou ta pral joure pa e dakò dakò. An bon ou pa fè zonyon pou mwen? Kiyès sa mwen menm? Ou fèm retire kilòt mwen? M son moun pèdi monchè. Kòman w son moun pèdi a? M son moun pèdi. M son moun pèdi monchè. Kòman w son moun pèdi a? Pou m nan fè pou m nan fè pou m nan fè. Kòman w son moun ou son moun pèdi a? Kòman w son moun pèdi a? Non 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 e bon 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 pale bon pale bon pale bon pale bon pale bon pale kòm son prank m ta fè. Kòm son prank kòm son prank kòm son prank m tap fè kamera. Kòm son prank m tap fè men ni. Ou fè zonyon pou li, li retire kilòt sou li kareman. Li retire kilòt sou li kareman. Guys, ban m montre kilòt la, ban m montre kilòt la. Men kilòt la. Kareman, retire kilòt sou li kareman pou m fè zonyon pou li, pou m fè zonyon pou li. Ou frekan, ou frekan, ou frekan anpil, ou frekan anpil. Pou m fè zonyon pou ou, men ni, fè zonyon, pou m fè zonyon pou li, men ni. Hey, poukisa w fè bagay sa la? Bon, w fè bagay pou moun e kamera. Ah, sa m fè pou ou a, sa m fè pou ou a. Sa m fè pou ou a. Li fè m sezi wi. Sa m fè pou ou a. Fè zonyon pou ou, frekan anpil. Pa, pa met bagay la sou entènèt la non. Ah, bon la. Si moun lakay mwen wè bagay la. Guys, nou pral, nou pral, nou pral wè bagay yo. Kareman, m retire kilòt sou li pou m mete bouch mwen nan dèyè l, m fè zonyon pou li. Si moun lakay mwen wè bagay la, Ki moun, ki moun lakay sa? Ki moun lakay sa? Ki moun lakay sa? Ah, ou mèt fè sa w vle la. Ah, ou mèt fè sa w vle la. Ah, ou mèt fè sa w vle. Fè zonyon pou li. Guys, m ale, m ale, banm, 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 m ap pibliye l. M ap.